Ou soti ka doktè, li ba ou on preskripsyon. Pran telefòn ou, ou pral tape sou li medikpam.com pou ka chache medikaman sa. Lè ou tape l, li ba ou enfòmasyon an, men sit la. An nou fokis sou chache on medikaman espesifik, pa egzanp, omeprazòl ki se youn nan medikaman doktè preskri w la. Ou tape omeprazòl avèk dwèt ou, ou ka touche antre oubyen enter sou telefòn ou an, oubyen ou avèk dwèt ou, ou ka touche loup sa, kounya ki vin ba ou medikaman omeprazòl, e lè w ap desann otan de foto pwodui sa ke ou wè, se otan de famasi ki vann pwodui sa. Pou ka wè byen, w ap wè ke nan yon zòn sèlman, nan yon vil, genyen 11 famasi ki vann omeprazòl. An nou klike sou youn ladan yo, nenpòt ladan yo. Ou klike sou li, epi kounya la, klike oubyen tape a dwèt ou, kounya ou wè ke li di w men pwodui a, epi li di w men ki famasi ka vann pwodui sa. Gomet, Vedette, Pwòch, Mena, on pakèt lòt, epi ou ka desann, gen 11 famasi nan on sèl zòn k ap vann omeprazòl. An nou di kounya ou bezwen achte pwodui sa. Kòm omeprazòl li menm li genyen lòt opsyon, donk ou menm w ap gade, w ap wè kantite, ou ka di ke ou bezwen omeprazòl ki genyen 250 miligram. Sa se on egzanp ke li ye. Epi kounya la, ou te wè o depa, ajoute o panye, li te mov, kounya li vin vè. Ou klike sou li, oubyen ou ka chwazi pou di ke w ap achte 2, ou klike sou li, epi otomatikman, w ap wè ke li ba ou opsyon sa la, kote ke ou menm ou ka achte l. Nan ka sa, ou gentan klike sou li, ou klike sou li pou wè li ekri gade panye a, kounya li ba ou on paj kote ke ou pral rantre enfòmasyon pa ou. Mwen deja rantre enfo pa m, w ap mete non ou, prenon ou, sa li menm li, ou pa bezwen mete l si ke ou pa gen konpayi, l ap mande w adrès ou, epi apre sa, lè w rive la, l ap mande w, se sa ki enpòtan, e on dat ke ou vle al pran medikaman sa, oubyen ou ka mande pou on ajans vin delivre l pou ou. Nan ka sa, nou chwazi jodi a 18 septanm, nan 3 jou, nou pral pran l. Epi ou desann, li ba ou tout enfòmasyon la w ap wè la, li di w ki tout enfòmasyon ke w ap bezwen yo, imèl ou, adrès ou, epi la li di w nan ki famasi ke w ap achte pwodui sa, nan ka sa se Roseman Pharmacy. Epi lè w rive la, se w ap plase kòmand la. Yn fwa ke ou plase l, nan mwens ke 5 segond, w ap resevwa on imèl konsa ki konfime ke ou rezève pwodui sa. Non sèlman ke w ap resevwa l, imèl la, paske w ap mete on imèl ki valid, famasi a tou li menm, l ap ekri tou, l ap resevwa on imèl tou ki di ke pwodui sa, genyen on moun ki kòmande l. Epi ou prale nan famasi a avèk imèl la oubyen avèk on capture d'écran de sa ke ou genyen an, epi w ap di ke men pwodui a, epi famasyen an ap ba ou li, w ap peye lòske ou pran l. E pi devan, nou gen pou nou ba ou opsyon pou nou entegre MonCash pou famasi yo, w ap ka peye atravè MonCash. Yon fwa ke w peye, w ap resevwa menm imèl sa ki di ke ou peye deja, epi ou prale nan famasi a pou ka resevwa medikaman ke ou bezwen an. Men kòman ou ka chache on pwodui, on medikaman, ou ka chache l, ou ka achte l, ou ka mande pou yo delivre l pou ou, ou ka mande tou pou yo kite l pou ou, pou w ka vin pran l. Nan lòt videyo a, nou pral montre w kòman pou chache on doktè ki ka konsilte w apati telefòn ou. Pa deplase, m ap retounen apre poz la. Mèsi.